An afè pa dòmi di, granmoun pa jwè, bourik chaje pa kanpe. Men nou, men nonm nan. BS, bonswa BS. Bon, lòt renmen sa ankò. BS anfòm? Renmen sa. BS, kòman w ye? Li te enpòtan pou n te fè apèl avè w. E Gazzman pa t konn si w ap nan emisyon avè m aswè a. Epi. Ah, bèl sipriz. Non, misye pa t konnen. Epi m poze l kesyon sou 22 22 avan menm nou pale de Gazzman Couleur. Epi premye non k sot nan bouch li se ou. Bon, men, se Gazzman real tout tan. Men fò m di w, l'inspiration comme telle a été de Gazzman. Se pa paske 22 a, se yon bagay m te konnen. Se nan chwa dat y ap fè, pa egzanp, pou dat k ap dat pa m nan, nan yon toune New Look, pa rapò a, si w vle, sipò pwomosyonèl mwen. Epi misye di m, BS, m pral chache yon bèl dat pou ou. Ou konn sa m pi renmen nan dat sa, ou pral fè lòbèy avè l, m konn se nèg ki konn imajine de bagay. Epi m di misye, ki dat li ye? Misye di 22 zout. Pran 22 zout ou pitit gason m. M di misye, sa k gen nan dat sa? Misye di m, se fèt mwen, se fèt Arly. Donk, 22, 22. M di misye, li tou gen non an, e konsa l ap rele. Lè misye di m 22, 22 a, li di m 22 a pou li, 22 a pou Gazzman. Pou Arly. Epi m di misye, enben li tou rele konsa, 22 22. Sware 22 22. Men bòdè, fò m ba w bèl anekdòt ki gen nan tou bagay sa. Paske bagay la chanje nan men mwen, se yon fèt m pral fè 22 22 kote m anonse gato, flè, chanpay, bagay sa yo pou n al eklate Regency. Bal la tèlman cho nan men m ki wewe. 48 è avan bal la, koulye a m resevwa apèl Big Family ki di m li p ap ka jan m vle fè l la. M mande sa k pase, yo di non BS, se Zenglen New Look pou li. Bal la chanje nan men m. Bon, gade oblije di si l ap Zenglen New Look, 22 22. Toujou la fête de New Look, toujou la fête de Gazzman, toujou la fête d'Arly. Men nou pral fè 2 podyòm. Nou pral fè 2 podyòm, non, nou pral fè yon bagay 4 4. Zenglen jwe 4 mizik, New Look jwe 4. Zenglen monte jwe 4, New Look monte jwe 4. Ah, se te yon bagay serye. Lè m di w sa, Djoumba la anraje, albòm fèk sòti pou New Look. Zenglen te yon ti jan pi rasye albòm pa l la. Donk, moun yo ap eksplore. Gazzman ap depoze ti boutèy Malta. Ti boutèy Malta ap depoze. Djoumba la eklate. Djoumba la eklate. Se yon Djoumba la kòmsi m ta di w plen kou ze. Plen kou ze. Donk, m pa kwè pami tout bagay ke m genyen kòm souveni prestasyon, m janm gen yon dat ki osi makan nan òganizasyon mwen menm, fèt ke m fè an Ayiti. E dayè, ou wè menm 22 22 a te ye. Malerezman, jodi a 22 22 a, m sot fè yon ti pòs sou li, m mete 2 konpè yo sou Facebook mwen. Epi m di tou lè 2 bòn fèt avèk yon memwa souveni. Epi m di m sonje nan ki kontèks 22 22 a te fèt. Jou yo dakò pou yo fè yon 22 22 konsa ankò, y ap refè menm eklatman an. Dada 22 22 sa. Y ap refè menm eklatman an. Donk, Guy, ofèt, si gon yon retrase de memwa ke m ta gen pou m fè pou ou, se apeprè sa. Se pa yon bagay kòmsi m ta di w ki te antre nan yon fòma planifye avan. Se pandan nou gen yon reyinyon nan El Rancho, m sonje Ti Louko Mercedes de regrete memwa, misye te nan lòbi a ansanm avè nou. Ou wè kote tout nèg toujou chita sou dèyè a, se la nou te ye n ap diskite. Mwen menm, Gazzman, Arly, Renel Le Récif, Ti Louko epi Gazzman. Se Gazzman menm ki vin kote m, se pa Arly. M di leve men nou, leve men nou. Donk, alò, BS ou la? Tu mèt kontinye. Wi, li di m kenbe dat sa. Se dat pa w li ye, e ou ka fè lòbèy avè l, m konn ki jou l ye. M di misye 22 zout. M di misye sa k gen 22 a? Misye di Arly fèt 22 zout, m fèt 22 zout. Donk, ou gen yon dat nan men w la, 22 22. M di li tou rele konsa. Se lè lanati enspire yon bagay, ou pa goumen pou li, li vini tou natirèl, se nòmal l ap ba w efè ke l ba ou a. Gon kredi anpil moun pa janm bay Gazzman. Pandan misye avè w la Guy, m ap tou pwofite di sa, petèt ke gen de moun ki pa konnen. Menm le non New Look ki tounen jodi a l'héritage de Arly Larivière, se Gazzman ki vin a non an. Ou te konn sa, Guy? Wi, m te konn sa. Ok. New Look la kòm tèl, se yon chanjman de design a New Look. Ou konn sa design vle di? Epi misye di, bon, ok, nou chanje design la, l ap New Look. Menm non design nan tou, se non Gazzman. Se sa Gazzman. Hein, New Look. Mè wi. Se Gazzman ki vin a nou. Ni non design an tou, se sa ki vle di w. Paske design an se Gazzman ki vin avè l. Nèg yo te, lè nèg yo te separe ak Zenglen, nèg yo te just bay, e di yo rele djaz la Zenglen Plis. Mwen menm, wi, se sa. E konnen se nèg tankou m sòlda nan paradi, m prefere wa nan lanfè. M just di, m just di, alepòk nenpòt bagay depi w di Zenglen, tout moun wè Gary Didier Perez avèk Brutus. Se sa. M di, n ap chanje, n ap rele l Design. Epi bon, lè nèg yo, m just di, men kòman n ap ekri design nan, D, apostwòf, apostwòf, epi A N E, konprann? Z, Z, Z. N E. Ou zayin li. N E, konprann? Yeah, so, design. So, se sa. Se sa. Donk, se petèt youn nan nèg ki gen yon modesti anraje, Gazzman, lè l sou sèn nan, misye dekole, l dedouble, l fawouche l, tout bagay, men an deyò de sèn nan, w ap wè misye nan lari, se yon nèg trè koutwa, trè senp, trè modès, men se yon nèg avèk yon enèji trè pozitiv, ki genyen yon kapasite dabsòpsyon. Jodi 22 a, m ap di w sa, pa egzanp, Arly Ayiti, misye Miami, men si m di w ke byen avan separasyon Arly avèk Gazzman, mwen te temwen don ansanm de sitiyasyon ke Gazzman absòbe pandan yon bon nonm de tan avan l resi di an janvye 2010 se p ap kanpe a. Men se yon nèg ki konn viv a moun, Gazzman se yon nèg ki konn kolabore a moun. Mwen rive nan New Look, je me rappelle, aprè aksidan m ki fèt an janvye, m rive lòt bò a. Lè m rive New Look ap jwe bal retou Ayiti li. Enben, m annik parèt nan bal la, Gazzman al nan kès la, leve kòb, li leve tout kòb ki nan kès la, misye lonje ban mwen. Misye di, BS, m pa konn sa yo pral di m demen non, men m sot pase nan kès la, sa m jwenn, sa m jwenn nan l pou ou deja. Si gen lòt ki fèt, n a separe, mizisyen a jwenn. Men an atandan, premye mizisyen a jwenn pa l, paske se mizisyen New Look ou ye lè w Ayiti. Wè, wè. Misye lage anvlòp kòb ban m. BS, kòm moun ki pratike Gazzman Couleur, jodi a se fèt li, m panse Gazzman petèt fò n fè l tande bagay petèt nou pa konn di li, e oubyen nou pa nou di l an prive, piblikman. Kòm moun nan, gen moun ki wè atis la, men moun nan ou pratike an prive, ou fè biznis ansanm avè l, li pale avè w, lè nèg ap monte djaz la an Ayiti, New Look, ki sa ki retni atansyon w de pèsonaj la, de Gazzman Couleur? Ke w panse gran piblik la pa twò konsyan de li? Premye bagay m ap di w se ke Gazzman beaucoup plus moun ke latis. Atis la se nan nanm misye li ye, men natirèlman misye moun. E mounite misye a vini le fèt ke misye pa mizisyen, se pa mizik la ki vin fè misye vedèt, paske misye te gentan vedèt nan foutbòl, misye konn jwe boul byen. E donk misye se nèg, si w vle, baz. Gazzman se yon nèg baz. Misye baz zanmi, gwoup zanmi, depi Gazzman vini, misye make pa prezans li. Twazyèm bagay m pral di w, m pa janm gen nèg ki bat mwen nan domino, se yon grenn nèg ki bat mwen nan domino, pa gen lontan m ap di sa pandan m rive nan yon vèy. Sèl nèg ki bat mwen nan domino, misye kale m 3 fwa, m nève, m kite tab la, se Gazzman. Aprè sa, kote m ap di w misye konn kale m, te kale m nan domino a, lè m rive nan domino sa, se ka yon kouzen m ki te rele Evens Monday Night. Lè m rive la, ok, m bat tout moun. Epi Gazzman tande gon nèg BS, depi misye vini l bat tout moun, misye di, enben, fò m vin wè BS la. Epi monchè, misye ban m 3 kal. Bon, depi lè a m di Gazzman pi fò. M dakò l pi fò. Mentnan, du point de vue humain, lè w wè Gazzman, pa egzanp, djaz la rantre li nan lotèl. Tout nèg trè prestijye nan lotèl, pòt fèmen, gwoup moun ka antre, gen moun ki pa ka antre, gen nèg k ap seleksyone, se fanm ki pou nan chanm yo, gason pa ka vini, bagay konsa. Donk, Gazzman, lè l vini nan lotèl la, se peryòd ke misye ap rankontre a tout moun ki a distans konn anvi wè li, epi misye pwofite rankontre l. M raple m tou gon lè m gon bal, se enpoze m enpoze New Look bal sa, m mete l nan lalwèt li pou m fè yon New Look Mass Konpa. M p ap ba w manti, Arly te trè restriktif pa rapò a bal la, paske nan peryòd sa, Mass Konpa pa gen twòp bagay nan men l li ka pote pou New Look. 2009 BS. E New Look, hein? 2009, Djoumbala, m te nan bal sa. Djoumbala, wi, 2009, Djoumbala. Sold out. Kwè te sold out, bagay fèmen. Epi, lè m al jwenn Gazzman, di Gazzman, bagay la yon ti jan konplike nan men m la, se pa istwa bon moustik. BS, poukisa pa New Look pa pou kò l? BS, poukisa nou oblije gen Mass Konpa? A BS, New Look pou kò l t ap fè menm bagay la, m di maestro, mwen anonse New Look Mass Konpa deja. M pa ka chanje l. Epi lè m jwenn ak Gazzman, pi devan nan menm otèl la, Gazzman di m, BS, pa gen twòp pale anpil non, BS sot on afich deja, li di New Look Mass Konpa. New Look Mass Konpa. Epi devan, wi. Senp kòm bonjou, sa vle di pawòl la pa long. Ankò temwanyaj ke m ka bay pou Gazzman, menm si w wè pa egzanp nèg ap fawouche nèg, Gazzman ka dwa ba w yon fawouch ki fè w prèske te pran yon boutèy tafya w vide l nan gòj ou jiskaske w pete fyèl ou. Men demen si Dye vle lè misye wè w li renmen w. Paske Gracia pa janm gen atis ki pi renmen l sou latè ke Gazzman. E m konn di Gracia sa, m di Gracia, tout polemik Gazzman fè avè w, ou ka fache, nève, paske fò misye ba w fawouch la. Ou pa fò nan fawouchè. Ou bon sou sèn, men fawouchè a se pou Gazzman li ye. E mwen menm bagay m pral di w ki pi bèl ki wewe se ke Gazzman ap renmen BS paske BS fawouchè. Poukisa se ke lè nan peryòd kote m ap pran New Look nan men Louko a, Louko li menm trè wonflan ap di m de pawòl di, ap di m de pawòl move kòmsi l fache. Epi mwen menm m annik di looky look, outlook. Epi Gazzman di, bon BS kote w ye la ti bagay sa? Bagay la tèlman sonnen byen. Koulye a menm Gazzman tonbe di BS sa sonnen byen wi, outlook, looky look, look. Donk, fizyon nou ale rapid, se pa yon nèg kòmsi m gen twòp batay pou m fè avè l. E kèlkeswa moman an, m pran telefòn mwen, m rele Gazzman, si l pa jwenn apèl la, l ap tounen m. Ok? Epi, tanperaman an, si te te pou mwen sèlman, men pifò moun mwen pale avè yo ki gen relasyon avèk Gazzman tou, yo tout di menm bagay la. Donk, mwen menm se avèk plezi, pa egzanp, pou m di misye bòn fèt. Nou p ap di gen pyès moun ki sen, nou p ap di gen pyès moun ki dwat, ki jis. Chak moun gen defo pa yo. Bon, nou pa nan dat pou n ap defini defo. Nou nan yon peryòd kote pou nèg la santi li ovasyone, se jou fèt li, fò l beni, lanati beni l pou sa l ye kòm moun, foutbolè, mizisyen, chantè, sipèsta, l'homme du peuple, konpozitè. Gazzman c'est un type d'homme ki revele m de tanzantan karism Ti Manno an tèm de konpozisyon. Donk, ide misye, sa l devlope kòm enèji, sa l devlope kòm tèks, toujou fè m santi ke vizyon Ti Manno a travèse misye, epi misye pa vle pèdi l. Ou p ap janm jwenn yon albòm ki soti, Gazzman pa gen yon mizik trè angaje, pòte sur le social, sur le national. Donk, tou sa, se de bagay ki karakterize pèsòn nan, alòske il n'est pas instrumentiste pur dur. Si l gen yon enstriman, se vwa l, men se pa yon enstriman dijital. Donk, e misye toujou gen de bèl nòt mizikal kreye, donk, faut donner à César ce qui est à César. Gazzman, se pa lè l mouri pou n ap di misye te yon potorik gason. Kapasite vokal misye pou l chante, li pa fòse. E misye kapab jam a nenpòt ki tip de chantè, se ou k pou pè, paske misye, vwa l genyen an, li mix antre 3 gam vokal yo, sa vle di si misye deside chite pou l al vè high a vwa l, li kapab. Malgre misye gon kapasite bas, men si misye redesann ankò nan medium nan, misye ap ba ou l alèz. Donk, ou pa jwenn chantè sa yo fasil. Pou gon nèg ki chante yon mizik Dener Ceïde fè, pou l ap varye ladan l, monte desann, jan w konn Dener kreye mizik yo, si w pran yon mizik ki rele San Manti, a, bòdè, ankò se pou donner à César ce qui est à César. L'autre chose encore qu'il faudrait donner comme grand crédit à Gazzman, se adaptasyon misye a nenpòt kèl koulè mizikal. Lè yo bay misye chante ou se nan pwojè albòm 50èm nan, konpa Richie te fè a, tout moun di mezanmi misye gen sifizaman de soul, misye gen sifizaman de melodi nan vwa l pou l chante love. E m panse se te yon gwo defi k te relve, paske tout moun te panse misye se konpa dirèk pike devan sèlman l ka chante, l pa t ka bay lòt yo. Epi nan sa, misye pwouve le kontrè. Si n ap vanse, pa egzanp, pou nou pran mizik ki rele Adrienne Tropicana a, misye fè yon nyans nan mizik Adrienne Tropicana a. Lè misye ap chante mizik la, epi koulye a pou misye bay kredi 40 an Tropic la, epi misye tonbe fè yon pakèt miltiplikasyon. Kote misye ap fè 40 miltipliye pa nonb de mwa, miltipliye pa nonb de jou, miltipliye pa nonb, epi misye ap ba w chif yo, epi m di plizyè, plizyè, plizyè. Donk, m panse menm Pelota, menm Ti Blan te trè etone paske l pa t nan mizik la, e m pa kwè yo te mande misye fè sa. Donk, se le sens de l'improvisation d'un artiste sur scène, alafwa yon nòt ki chita byen nan jan li antre anndan fouchèt mizik la, epi yon enpwovizasyon san fòse. Se le naturel d'un artiste. gon tanperaman sanba a yon sèten nivo. Men nan yon lòt nivo, misye se yon klasik. Trè byen. Gazzman se yon klasik. Definitivman, paske sitou son nèg avèk talan ki travèse plizyè deseni, si n ka di l konsa. Gazzman, e si n ap pale an tèm de karyè, tan de karyè. Guy, premye fwa m wè Gazzman mwen, se te an 1995, nan klèb ki te rele Kings Club, se te avèk Design te genyen, potko gen pwoblèm chanje Design pou New Look la. M ap pale w de 1995, Gracia potko menm pèse nan jan w wè l pèse a, paske se pa New York Gracia prale avan l tonbe Miami. Design sa, se te le groupe de Miami ki t ap rasanble tout jèn gason, jèn fi vin danse nan Kings Club. Bagay la te baze de kote. Le lundi, Evans Monday Night, epi an weekend, Kings Club, tout baz bon flannè yo al reyini nan klèb la, epi mwen menm yo mennen m ale. Ale, m ap pale w de, m ap pale w de 1995, wi, premye fwa m al Miami. Premye fwa m al Miami. Donk, se tou sa kòm de choz ke m kenbe kòm souveni. Le début de Gazzman comprenait un mélange de deux célèbres chanteurs. Gen anpil moun ki te wè Cubano nan Gazzman, gen anpil moun ki te wè Star Douby nan Gazzman. Par la suite, Gazzman transande paske Gazzman vin ba yo zouzoun la tou. Donk se pou m ka ba w vèsatilite misye, kapasite d'adaptasyon misye a nenpòt ki koulè mizikal, si w pran konpa ou kanpe l ou ba li l, misye ap delivre mon ami. Misye ap delivre. Trè byen. Misye ta gen yon disip la, kon m ta di w, li gen de konpozitè modèn avè l, de nèg ki ka adapte, ki ba l sa l bezwen pou l bagay la. Enben, misye stil, misye gen 10, 15, 20 an ankò devan l. Èske w konprann? Misye gen 10, 15, 20 an ankò. Pou mwen menm, misye gen 10, 15, 20 an ankò devan l. E m bay tèt mwen dwa pou m di sa, lè m ap gade yon nèg m wè Cubano, epi lè m timoun, m ap tande misye, epi misye stil ap bay menm vokal la. Donk, Gazzman, de lwen pi jèn. Men sa w ap di a la, BS. Misye ka bay plis toujou, misye gen ti deseni nan men l tou. BS, sa w ap di a la, li antre nan yon disiplin tou. Gazzman se youn nan chantè nou konnen ki pi disipline lè l an toune. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Depi w sot nan lise, ouvè kò w, ou pa ka pa santi w fò. Elèv kolèj yo sòt e anplis yo santi fò. Depi w pa liseyen, avni w an reta. Dayè se nou menm ki pi fò n pwouve l nan egzamen leta. Ou pwouve l ki bò? Wete kò la vye dechè. Pa nèg gen isi. An lise s on lekòl tou poutan li pa menm peye chè. W ap ouvè kò w, poutan w pa jwenn pwòf pou travay. Majorite elèv lise, pifò nan nou se grapyay. An se grapyay, wè nan konesans yo ban nou pil respè. Men damou yo pou yo pase fò yo kouche a direktè. Devan n w ap obeyi, sa m ka di w soumèt. Nou menm se nou k fè n reyisi paske nou pa fokis sou mèt. An reyisi, an sa fè pati de rèv nou se kolèj k ap mennen elèv lise, se elèv tou. Oh, gad lavi. Gad on tenten, e ti patnè fout banm tèt mwen. Mwen annik wè fòm tèt ou, an verite ou banm kè plen. E de chantè pale. W ap bat pou do w, a konesans m ap kole w la. M annik wè vizaj ou, franchman m panse se kolera. Ti mesye. Ti mesye. Mwen tèlman bat ou, an verite ou pral kriye. Pa w ap peye lekòl pou ou, s on kòb yo jwenn pou gaspiye. Kouri la non. Bagay la pral grav wi. Bonjou mesye, mwen menm vin la e m konnen fò m pase. Si w ap veye mwen di byen rapid tèt ou m ap kase. Grann mwen se malfektè konsa m ka fè l manje w epi bese lè m ap pale avan m pa boure men m nan je w. Boure men nan je m, ti sanzave m pral met nan bòl ou. Si w pa etidye fè egzamen w la blanch menm jan ak djòl ou. Avan nou konpoze nou tout nèt m ap fouye. Bouch an mwen ap byen veye n okenn nan nou p ap ka bouje. Pa sou pale, apre sa pou w ka di m frekan bon konn veye pou w pa veye madanm ou avèk jeran. Retounen ankò pou tande. Bon konn veye pou w pa veye madanm ou avèk jeran. La w ap ranse an ou fini pou pran kou paw ou gon bòkè nan djòl ou mwen prèske rive nan twou bouda w. Ou son elèv, apa ou ap fè defisi. Se egzamen sa te pou djòl santi depi an lòt ap reyisi. Ti mesye. Gade mesye. Ou di m bonjou sant anba bò di m orevwa. Konsa si l te pou santi fò depi an lòt ap loreya. Pral grav wi. Ey ti banben, kòmsi m wè w ap antre la w ap veye. Yo sispèk! Lekòl la pa lekòl papa w, m wè ou pa fout janm peye. Jodi a m pap pran pawòl, nenpòt sa w di m pap tande w. Anplis sa sa e la, ou pa wè lekòl pa sanble w. Pa enmède l! Lekòl pa sanble m. Adirèk apa w ban m nan di. Poutèt yon ti kòb m dwe m w ap fè djòl santi. Ou bezwen kòb pandan pwofesè pa bay nòt. Wè si m te gentan peye w m t ap rache figi w a kalòt. Pete w ap pete la, ebyen jodi a wi m te vin pou ou. Ou pa bay kalòt, demen te dwèt m al nan peyi pou ou. Misye pral kraze peyi a. Ou pa ban m kou, sou ou m pral pase tchwè. Ou se si kaka, ou pa t konn si m te malfektè. Ahan, se sa k fè timoun ap tonbe kriz la. Koze k gen isi? Chita manje elèv epi w pran pòz se nèg legliz. Dayè m pa ka pran malfektè se ou ki pou manyen m anvan. Gad gwosè yon vès sou ou tout fanm ou ka dòmi ladan. Kisha! Koute non, ki sitwayen sa a k ap pale w? Zenyèz la li menm, ki se motè tandans lan, ou p ap jwenn anpil moun nan kategori sa. Li chita sou twòn li. Se li k ap mete sik, k ap mete sèl nan zen an, se li k ap separe zen an.